pase la cheri. M konnen mwen e bat chat mwen renmen bagay sa yo. Ki bagay sou galeri sa? Yon ti tèt sèlman m ap ba ou. Ban m ranje m ba ou. Ti tèt sèlman. Oh cheri, li bon la? Ti tèt la sèlman wi. W ap konn jan, w ap wè kot ti tèt la ap mennen w, tande. M ap montre w kiyès m ye. Ah, m ap ba w presyon, kanpe kraze pou wè sa k ap pase. Pa pale avè w? Enben oke. Oh, anba misye rakwoche nan figi m. Konnen l pa konnen. Damn! Eh! Ou kwè m pral papa vre mesye? Waw, m poko ka papa non. On peyi tou di. Yes, mwen lè di pitit la pa mwen. Fòk mwen anplwaye yon estrateji. M ap bay manzè yon presyon. Epi m ap fè yon jan kanmenm. Paske mwen menm m pa pral dakò san m pase mizè. Men m ap moute manzè, kòm m pa sou anyen, m ap moute pitit la pa mwen. Men m ap fè yon jan kanmenm. Ok. Ou manje deja, Lydia? M al chèche yon bagay pou ou, tande, ret tann mwen la, tande. M ap vini. Lydia, pa gen de chwa non. La, humm. M pa pral pran dispoze nan men m la. Ouh! Jan sa ye. Kyèt menm. Sa se pa lòt bagay ke pitit mwen. Kyèt menm. Sa touche m anpil wi. Oh Bondye. Hey, mwen vin achte! Bon, bon, sa w bezwen an? Mwen vin achte! Mwen vin achte! Mwen vin achte! Pa gen moun non cheri, sa n ap fè? Pa gen moun e w di m ou grangou. Men bonbon an la kòb la nan men m. M ap ba w bonbon an, m ap met kòb la la petèt lè machann nan vini. M ap ba w bonbon an. Oh oh, kiyès ki nan biznis mwen an? Kiyès ki nan bonbon m nan la? Gade, gade kote, mesye, kiyès ki nan, kiyès ki nan, gade, gade yon tenten mesye. Gade pase sa vòlè sou moun, pran solèy cho sa, gade, gade yon tenten, kiyès ki ba w bonbon an? Kiyès ki ba w? M ap mete dife sou ou ak tout pitit ou a, paske vye timoun sa yo ba yo ap koute vòlè. M pa ka konprann. Non mesye, sa e bagay vòlè mesye ap regle la. Fè nan bonbon m nan. Kòman w fè nan bonbon m nan? Se pa konsa. Ou mèt kite l, ou mèt kite l. Si w touye m, se yon sèvis w ap rann mwen, mwen menm avèk pitit mwen, ou mèt touye m. Non, m ap tiye w menm paske m pa konprann sa k ap pase konsa. Pa gen bagay ki vo plis ke lavi. Ou pa bezwen mouri pou sa. Premyèman ou fè yon erè, w ap vann, ou pa la. Mesye achte l mete kòb la la. Gade. Ou menm ou pran vòlè. Mesye achte, ou peye, ou pa menm la pou veye biznis la. L achte l peye. E poukisa w ap mande lamò pou li, ou di fòk ou touye l, fòk ou touye l. Moun pou nou manifeste kont yo, nou pa janm fè yo. An nou gade pou n wè moun k ap woule gwo machin, gwo Lexus nan lari a k ap ban n gwo pousyè. Se yo menm ki rann misye nan sa l ye a la. Se yo menm ki pa panse pou li. E vwala ke l achte, l pa fè anyen ki dwòl, li peye. Se ou k pa siveye biznis ou. Se paske nou pa gen dirijan ki koz sa. Vrèman mesye, sa w di a se verite wi. Paske si m te chita devan biznis lan, m pa kwè mesye t ap foure men nan biznis lan konsa pou l te kapab pran l jiskaske l peye. Bon, m pa t menm konnen si l peye. M manke mete dife sou li ak tout pitit li a. Konpòteman sa fòk nou chanje yo. Se pa tout bagay pou yon moun fè pou nou mande lamò pou li. Se chwa nou fè yo ki pa bon. Se desizyon nou yo ki pa bon ki rann ke nou ka nan sa nou ye la jounen jodi a. Ou dakò avè mwen? Mesye a peye, dakò? E ou menm, sa k koz w ap mache avèk timoun nan konsa? Ouff! Bay sa m ta di non. Ou pa bezwen fin pale. Achte plis bonbon, petèt demen si Dye ve, Avèk yon lòt jou toujou ou ka jwenn pou bay timoun. Peye madanm. Vann mwen rès bonbon yo non petèt. Mèt vann mwen yo. Pa gen pwoblèm non. M gen lòt bonbon toujou wi. Mèt banm kèk ti. Mesye eskize m wi. Gade. Gade mesye ap fè devwa li tandiske m son limyè. Se mwen k ta pou klere kounye a m pran limyè m nan m mete l anba tab. Eskize m tande mesye. Eskize m tande. Cheri, sa w fè a, bon ou pa konnen, men se yon sèvis ou t ap rann mwen. M nan yon mizè ki atwòs. Ou t ap rann mwen yon sèvis, cheri. Enben eskize m tande, frè m. Kounye a m ap met limyè m nan sou tab, m p ap mete l anba tab ankò. Oke? Mèsi. Pa gen pwoblèm non. Mèsi wi, sitwayen. Pa gen pwoblèm, cheri. Mèsi. M konprann. Pa gen pwoblèm. Lè w bezwen ankò, w a tounen kote m. Pa gen pwoblèm. Tande? Pa gen pwoblèm. Pa bliye ban m rès monnen an tou non. Non, m ap ba ou l. Ou mèt ale, m ap kite l pou ou. Nenpòt lè w bezwen l, w ap vin chèche l. Pa gen pwoblèm. Oke? Pa dekouraje. Se la m ye. Monchè, ou jèn, gen anpil bagay ou ka fè. Si m ba w sa l ap itil ou. Petèt se yon ti komès w a fè, l ap itil ou. Se ou wè lè moun ap aji mal. Ou wè lè moun ap aji mal. Mesye gade kòman m manke mete dife sou mesye a, m manke touye mesye a. E poutan mesye a gen moun sou wout li wi. Mezanmi nou sispann imilye moun wi. Sispann fè moun pase mizè wi. Aah mezanmi sitwayen Jezi avè w tande. Jezi renmen w tande. Jezi ap fè plis pou ou toujou. Pase moun ki ba l la se li k resevwa. Ok mèsi. Tèt chaje. Si tout fwa n pa chanje sistèm sa, jan n ap viv la, demen si Dye vle ap pi mal. Gad yon jèn gason nan ke l di la. Yon sèl bagay pandan ke l te la, nou pa fè mizè. Yon pwoblèm. Ah, li pa bon konsa. Timoun bale nou, timoun bale nou. Wè cheri. Depi piti konsa, fòk ou aprann pataje. Wè la? Men, kenbe. Bay ti ganhon sa youn. Bay lòt ti ganhon sa youn ankò. Bay ti fi sa youn. Ou wè, lè w konn pataje l bon anpil. Epi ba yo mant sa pou yo toule twa. Ba yo sa pou yo toule kat. Ou wè sa w fè a, pou timoun ou p ap konn manti. Pase gon pwochen l ap sot ede nou. Ou wè mwen avè w, nou ta pral pase anba kawotchou pou yon ti bonbon 10 goud. Sa w fè a, Bondye ap wè l. Timoun nou wè t ap jwe, sa sèlman m t ap di nou. M espere nou toujou saj tande timoun, nou pa dezòd. Wi. Ann ale cheri. Ou wè sa la? Sa rele Tonton Sam. Ou konn sa Tonton Sam vle di? Sa rele 2000 dola! Mwen m avè w, mizè nou rezoud pandan kèlke jou. E sa t rele Tonton Sam nan. Afè bagay ti marinad la, kounye a n pral mèyè manje nan asyèt. Nou pa nan manje ti marinad, ti bonbon. Vin jwenn papa w cheri. Ann ale bebe. Ay m pa ka pèdi tan la. Wè la, men, wè la m ale m chanje l, wè. Brother pa konn sa sa yo ye non. 1000! Wè, men, wè men. La nou gen 1000 dola nan men nou la. M pa chanje ti rès la. Paske w konnen lè w malere, ou pa al vit. Wè avèk kòb sa nou pa gen dwa janm grangou ankò. Cheri, m wè w pran m. Vin chita sou janm papa w. Atè a twò di pou w chita cheri. Ooh! Cheri, m wè w pran m pou yon bon papa. M pa yon bon papa non cheri. Si m rakonte w, menm lè w pa gen lespri cheri, w ap sezi. Lè manman w t ansent ou, l ap di m konsa l ansent, m te konn ap pase l nan betiz, malgre m te toujou gen entansyon pran w, men m pa t sou anyen. Ooh! M t al fè travay di.